Vaksen an, degaje pou nou pou vaksen an rive, paske gen moun ki merite vaksen nan peyi a. Men n ap fè vaksen an, men kiman vaksen an pral gaye kò l. Premye moun k ap pran se prezidan an, dezyèm moun ki pou pran vaksen an se PM Jouthe, paske li te kouri al fè tès li dènyèman, ou konprann, nou pa konn nan ki nivo li ye kounye a, paske bagay yo detanzantan yo ka vire. Aprè PM Jouthe, tout minis yo pou pran vaksen endistenkteman. Depi yon minis ap sèvi peyi a la, yo di w pou w pran vaksen sa y ap voye pou Ayiti a, ou pa vle pran l, ou pa renmen pèp la. Pou tout minis yo pran vaksen an, e konpè a ki te voye pye yè ki te pale a, men pa de li pèsonèlman m t ap pale, aprè minis yo, pou tout sekretè deta san distenksyon okenn pran vaksen an. Epi si gen rès ki ta rete nan vaksen an, pou bay direktè jeneral yo, direktè jeneral administrasyon piblik yo, pou ba yo vaksen an. Epi lè tout bon samariten sa yo fin pran vaksen espesyal sa yo fè pou Ayiti a, pèp la ap fè yon ti obsève yo pandan yon 6 mwa, pa vre, Fat? N a obsève yon 6 mwa. Mwen menm kòm Fadelson Pipo, m a tounen la pou m di èske pèp la ta sipoze jwenn nan vaksen an. Epi selon efè vaksen an gentan fè tou, Guerrier, m p ap menm vin di pèp la pou l al pran, epi priyè a ap monte, gras la ap desann. Ouvè jounal la. Wi, men jis.